Jodi a, m se yon revolisyonè kretyen. Pa ret tann Jezi ap vin delivre nou, se nou k pou travay pou tèt nou. Tann yon moman, w al vit avè m. Nan legliz pa m, kote m ap dirije, fòk tout moun gon bagay w ap fè. Otomatikman w p ap fè anyen, al jwenn vòlè parèy ou yo. Gregory Toussaint. Si m ta wè l, grenn kesyon m t ap poze l, m ta mande l poukisa l fè 40 jou jèn nan, sa l itil Ayiti. Politisyen yo itilize legliz pou yo kenbe pèp la nan povrete. Lè w gen yon pakèt moun ou entèdi yo al vote, ou entèdi yo al nan manifestasyon, ou entèdi yo di sa k ap fèt la pa bon, li fè leta a byen. Si w wè legliz la la ou konn priye, ou trè espirityèl, w ap mache ak Lesentespri sou ou, jou w deside fè yon fwaye, al koze a pitit pastè a. Deyò y ap mete w legliz la. Twòp pwoblèm nan peyi mwen Fè nou pa ka jwenn yon kote pou nou tout ka viv an pè. Bonswa, byenveni nan lòt emisyon C'est l'heure. Ankò yn fwa map di nou mèsi, mèsi pou tout don yo. Mèsi pou tout kritik konstriktiv yo. E mèsi pou tout sipò yo, moun kap gade yo de lwen ou de prè, nou resevwa mesaj yo, nou resevwa bon enèji yo, e se konsa nap vanse lan lòt emisyon C'est l'heure. Depi kèlke tan, anpil moun ap ekri m, anpil moun ap mande m pou m resevwa envite sa. E byen si nan la rechèch de jwenn moun nan, li pran nou kèk mwa, E finalman, pandan m ap di, m ap chache pwofèt la, m ap chache pwofèt la! Epi gen yon moun ki te avè m ki di m, men nimewo pwofèt la. Sa vle di lè lè a pou te rive, li rive. M toujou di sa, lè nou mande yon bagay nan lavi an jeneral, fò w gen pasyans. Fò w tann lè moman an rive. Anpil nan nou ap tann yon pakèt mirak k ap rive, yon pakèt bagay k ap soti nan syèl la, men dèfwa se nou k ap ki pou leve pye nou, ki pou fè l rive. E se avèk anpil pasyans ke nou resevwa jodi a Pwofèt Mackenson. Bonjou, anfòm? Bonjou, anfòm. M tèlman kontan resevwa w, m tèlman resevwa mesaj, paske m tèlman ap gad videyo depi lontan. Kiyès ou ye? Kote w soti? Pale m de ou. Bon, se Pwofèt Mackenson, m soti andeyò Jeremi. M soti Mafran, men Mafran se komin nan, bouk kote m soti a se Ravin a Chal. M janbe dlo, m moute mòn. M sot lwen. M soti lwen. Pale m enpe de anfans ou. Kòman w grandi? Bon, nou grandi nan yon anfans trè difisil, yon pitit san papa, ki grandi ak yon grann, grann nan remèt li a 11 an paske l twò dezòd, c'était dur. Frè, sè? Manman m marye, manman m fè 4 lòt, aprè m fè 5. Ou se premye a? M se premye a. M se premye pitit manman m, m se premye pitit papa m tou. Rakonte m anfans, kòman w grandi nan pwovens lan? E, m grandi an pwovens, lò, lè, nan epòk m te an pwovens yo, m pa t gen bon lespri. Poukisa w di bon lespri? Sa k bon lespri a? Kòmsi ou pa t ko gen yon limyè sou ou vrèman pou te konprann yon seri de bagay. Kòmsi ou te tankou, a 11 an daj, lè m antre Pòtoprens, e kòmsi lè m rive nan kapital la m wè tout bagay etranj. Etranj. E kòmsi ou pa t janm konn wè. Imajine w ou grandi yon kote, sèl pou wè limyè e lougawou k pou vole. Nou gentan al lwen la. Wi men ou pa janm, ou poko janm kwaze limyè, ou poko janm kwaze kouran, ou poko janm, ou pa konn sa, kòmsi ou pa konn anyen. Telefòn, ou pa konn sa k rele telefòn, ou pa konn sa k rele yon televizyon, ou pa konn sa yo. Kòman w te viv, plizoumwen? Se difisil, se difisil. M gen lenpresyon gen kote an Ayiti jiska mentnan sa ap rive. Moun yo pa konn afè de telefòn, pa konn afè de limyè. Limyè, televizyon, lè w wè bagay sa yo kòmsi ou pa konnen. Men kòman w te grandi plizoumwen? Kisa nou te fè? Kòmsi, rakonte m yon jounen lan pwovens lan kote w te ye an. Kòman w te viv lan yon jounen? Ou t al lekòl? Ou t al lekòl. Ou te legliz? Non. Ou pa t legliz? Se manman m ki te legliz, men pa gen legliz. Nan pwovens kote m soti a, gon sèl legliz katolik e sèl dimanch li ouvè. Son pa, se pa yon pawas li ye, se te yon, kòman yo rele sa, m bliye kòman yo di sa. E se sèl li ki genyen, se jou dimanch, men timoun pa gen aksè ale. Si granmoun ou pa mennen w. E kote ou ale a tou, e si cheval la ap ka pot tout moun. Ay pa, moun an pwovens al legliz sèl lè gen batèm a maryaj. So sa w fè lajounen, apa de sa, de dimanch ou al legliz, si manman w mennen w sèlman? Si yo mennen w, si yo pa mennen w. Sa w fè pandan semèn nan? Anyen, rete la, kouri nan savann nan, al nan dlo, kouri ak timoun nan savann nan, pa gen anyen k serye n fè non. E a 11 an, kiyès ki deside yo mennen w Pòtoprens, ou yo voye w Pòtoprens? Kisa w fè? Kounye a, m se yon pitit san papa. Kounye a, grann mwen gen lòt pitit. M tèlman ap boulvèse grann nan, kounye a yo mande manman m pou l pran m. Yo pa kapab avè w ankò. Yo pa kapab avè m ankò. Yo voye w Pòtoprens. Rakonte m kòman lè w vin Pòtoprens. Lè m vin Pòtoprens, se ladesant nou vin fè kay moun. Antre Pòtoprens ak manman m, se pa yon vi k te genyen. E moun ki te ba l garanti voye pran m lan, se nèg yo di ki te papa m nan. Ki ba l garanti voye vin pran m, e lè l rive l pa fè anyen pou madanm nan. Li kite m nan men l ap pase tray yo. Li pa fè anyen. Lè w di tray, ou ka esplike moun yo ki tray ou pase? Dòmi sou yon do kay pandan plis ke nevan. Moun nan gon chanm kay, se yon kay an dal, epi li bay ak manman m ak sè pou nou dòmi sou do a. Plis ke nevan. San kouvèti, san anyen, sou tèt ou kay ouvè. Lè lapli tonbe, fòk yo leve pase mòp. Si lapli a fè 2 jou ap tonbe, n ap fè 2 jou pa dòmi. Pa gen dòmi. Ou fè 9 an konsa, de 11 an jiska 20 an. Jiska 20 an. Ou t al lekòl? Wi, m al lekòl. Tout lè sa m al lekòl. E se lè w ap viv sou tèt do kay? Sou tèt do kay la. Ou menm a manman w? A manman m. Te gen 2 lòt timoun ankò. Èske w panse se te yon bagay ou fò te pase pou te ka moun jodi a, ou ye jodi a? E eksperyans la kite yon maladi pou mwen. Lè w ap dòmi nan yon seren pandan devan, e bwonch mwen vin fèb. Eksperyans lan, li make m jis, m santi se yon bagay k ap make m jiskaske m mouri, paske ou ka, kit chalè, kit fredi, m toujou gripe. E pa gen doktè ki ka trete l, m fè twòp tan avè l. Ou di m 9, 9 an. Se pa le chiffre 9 la, lane 2025, chiffre 9 toujou parèt nan tout emisyon yo. 9 an m fè nan. Pa t gon moman ke ou di tèt ou fò m pa ka ret la ankò, 9 an, èske pa gon bagay ou pa panse ke w te ka fè pou w te ka sòti la? Se pa mwen ki vin wè m pa ka ret ankò, manman m vin santi l pa kapab ret sou do kay moun ankò epi li voye m al ret a yon moun. Sa m ap di w la, tout lè sa m legliz wi. Lè sa la, manman m gwo sè levanjil fran wi. Epi w ap viv sou tèt do kay la. N ap viv sou do kay. Epi w ap fè charit bay legliz, w ap ede legliz, e pandansetan w ap viv sou do kay la. Sou do kay. Sa k vin pase lan vi w ki vin fè w revòlte? M santi sa lan ou, lan prèch yo. Pa lan sans negatif, hein, ou vin ouvè zye w, verite a vin sòti. Sa k pase? Lè w viv nan yon sosyete kote gen anpil pòv, epi y ap pale de Jezi pwisan, si n ap esplike Jezi pwisan nan nivo sa pa ta dwe gen pòv. Ou ka di sa pou mwen ankò silteplè? Si n ap si n ap evolye nan yon sosyete kote y ap pale de pwisans de Jezi pa ta sipoze gen pòv. Sa w ap di a fò wi. Se sa k revòlte m. Ou ka raple nou, mennen nou, jou sa ou pran desizyon di ou konn yon bagay, c'en est assez. Ki laj ou te genyen, sa k pase jou sa? E revolisyon m ap fè la aktyèl la m fèk kòmanse fè l. Revolisyon m ap fè la. 2019, m te gen yon legliz Klèsin, leta fèmen legliz la. Men se pa, se pou te, se te bagay pèsonèl yo te gen avè m. Se pa te yon bagay ke m te fè vre. Se te yon bagay pèsonèl ke gwoup moun ki te nan komin Taba. Se pa leta an swa, se nèg ki nan pouvwa komin Taba ki te bezwen ou pran sa m posede epi ki te fè yon konbinezon pou fèmen legliz mwen. Epi vrèman vre, yo mete manda, yo pran tout sa m te gentan achte, kay, yo pran kay, yo pran machin, yo pran tèren m te gentan posede nan Taba. Epi m fè twazan m pa gen legliz. Pandan twazan sa m ap travay. Men ou pa yon pastè, ou se yon pwofèt. M se yon pwofèt. Rapidman, kisa ki diferans ant yon pastè e yon pwofèt? Yon pwofèt se yon moun ki espirityèl. Yon pwofèt se yon moun ki gen yon twazyèm èy ke legliz pwotestan pa aksepte. Twazyèm èy. Yon pastè se yon moun ki ka wè nan fiti, nan pase, ki ka di sa k pral pase. Yon pwofèt, padon, ki ka wè ou vini la epi ou vini byen espesyal kote l epi l li lavi w. Ou se yon vwayan? Yon vwayan. Kisa w wè? Kisa w wè pou mwen? Kisa w wè? Jodi a e nan emisyon an n ye la, lè ou vle m wè pou ou a m ap wè. Ou pale de tranzisyon de jou revòlte a epi ou pale de konstriksyon legliz ou. Kòman w vin rive de kite do tèt kay sa a a konstwi legliz ou? Kite do tèt kay la se nan priye ak moun. Dayè m pa kwè nan moun pral fè yon bagay pou mwen, m kwè nan ede yon moun pou moun nan ede m aprè. M pa kwè nan sa. M pa kwè nan chita la di moun pote sa w genyen ban mwen pou m fè byen m, pandansetan m pa fè anyen pou ou. M kwè nan kapasite ke m genyen, m se yon moun ki espirityèl, m ka priye ak yon moun ki malad, lavi pa gen pri, epi l chwazi rekonpanse m. Men lè w ap fè langaj sa, èske moun yo pa tage w kon ou se yon vodwizan paske ou se yon ougan? Paske se sa yo di, depi ou pa nan direksyon Jezi a, ou pa nan direksyon ke w ap tann Bondye vin sove w, sa vle di ou nan direksyon vodou, se sa mwen ta panse. 95 pousan moun ki legliz pwotestan pa gen youn k ap sove si gen yon sove. Paske labib ki nan men nou an di pèp la ap peri de mank de konesans paske nou 99 pousan pa gen konesans. Nou nan nwa. Si n ap peri pa mank de konesans, lanfè k pral jwenn nou. Dayè, nan legliz pwotestan, yo fè nou priye pandan se konesans yo ta dwe ban nou. Bib la di se konesans nou manke, li pa di nou manke priyè. E yo fè n priye. Men jodi a, lè w jwenn yon moun ki gen konesans k ap fè limyè sou sa k ap pase yo, yo twouve w ke ou se ougan. Yo pa renmen moun ki gen konesans. Non, legliz pwotestan pa fonksyone a moun ki gen konesans. Yo vle moun nan rete mantalman esklav. Ou mèt gen doktora nan yon domèn, ou te mèt se yon filozòf, otomatikman ou vin konvèti, tout betiz nèg la di ou oblije di amèn. Èske se legliz pwotestan oubyen moun ki nan legliz pwotestan yo? Se moun ki nan legliz pwotestan yo. Paske se pa legliz la menm. Nou dakò pa vre? Wi. Paske anpil fwa yo di se legliz katolik, se legliz pwotestan. Tandis ke se moun yo ki fè sa. Mwen menm nan sektè pwotestan an m ye tou. Jodi a ki fè nèg yo pa ka, ki fè yo vle touye m se paske e anndan m ye. Tan, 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 w al vit. Kouman yo vle touye w la? Poukisa? Tan, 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 l al vit. Kouman yo vle touye w la? Poukisa yo vle touye w la? Pou sa m ap di yo. Bagay la rive lwen konsa? Rive trè lwen. Pou yo vle touye w. Mafya nan legliz pwotestan ap fè anpil konplo pou detwi m. W al lwen wi, ou di mafya nan legliz, ou pwente, se ou konn kiyès k ap eseye tiye w. Mafya nan legliz pwotestan. Poukisa yo vle tiye w? Lanmò van vini poukisa? Men se tantasyon wi, tante y ap tante yo pap kapab non. Lanmò ap vin poukisa? Mwen di nou pa ka fè yon legliz pou yon moun pa gen kay pou n ap mande l kòb pou n achte teren pou n konstwi legliz pandan li pa gen kote pou l rete. Se yon gwo bagay ou di, se langaj sa m pa janm tande l okenn kote. Se sa k te atire m ki te fè m rele w. M di dabitid lè w ap gad, lè w gad moun k ap preche, pastè, pwofèt, dabitid, bon m pa vle jeneralize, men yo toujou di, pote kòb mwen, kòb ou ban mwen, fò ban m, fò ban m dim ou an, si w pa bay li, e sa m abitye tande, se sa k te choke m, mwen di o, ki mi, sa k ap pase a, pa gen yon moun k ap di yon bagay kontrè? On moun ki fè ladesant kay moun, n ap di l bay kòb pou l konstwi legliz. Pandan se on moun ki ba l kote pou l rete. Epi moun yo pran ladan l. E nou tèlman kwè l. Kounye a dezyèm bagay nan reyinyon, nan reyinyon avèk pastè yo, m di mesye, legliz nou yo gen moun paske nou nou gon vodouyizan ki se baba ki ladan l. Si Ayiti te gon vodou, te gon lekòl vodou, te gon klas, te gen seminè pou vodou, se paske pa t ap gen moun ki t ap vin nan legliz nou yo paske moun yo eklere. Se pè n fè yo pè k fè n ap pran sa k nan men yo. Se yon gwo bagay w ap di la wi, sa vle di, toutan m ap di sa paske men menm k ap fè eksperyans bagay vodou, osi yo di non vodou pa ale avèk sa, pa ale avèk sa paske èske moun ki nan vodou yo tou pa t fon twò lontan ap vann vodou a lèd tou? Ap fè vodou a sal tou. Ap fè moun yo pè tou, paske gen moun ki nan vodou ki fè moun yo pè. Se perèz sa moun yo gen ki fè yo kouri nan pwotestan paske yo fè yo konnen yo gon sove. Yo fè yo konnen yo mèt rete la, y ap sove, yo pral nan syèl. Epi pandan pastè k ap preche w syèl la, jan l detaye syèl la ba w la, l poko janm ale men l ap esplike w li, li di w gen chèz an nò, se yon palè kristal, ou pa bezwen byen pou viv, e tandike li menm, li gen bèl machin li, bèl kay li, l ap vwayaje, men ou menm, ti tout sa w fè travay pou w te ba li. Lè m vin konprann ke se yon mal ke nèg yo ap fè, m di mesye, li pa nòmal. Si yon fidèl gon pwoblèm, se priye pou l priye. E fidèl la pa gen rapò dirèk ak Bondye. Se nou Bondye rele, se nou ki dwe priye epi pou n ede fidèl yo an retou. Sa, kòm mwen gen anpil ane l ap preche, nèg yo twouve ke se yon sistèm vin kraze, m pa dwe egziste. Yo twouve ke m pa dwe egziste ankò. Paske li absid. Lòs, mwen menm m se yon pitit malerèz. Tout 95 pousan moun k al legliz pwotestan se malerèz sèlman. Lapriyè gon sèl moun li fè byen, sèl pastè yo. Priyè, m poko janm konn yon moun priyè fè rich. Sèl lè pastè. M poko janm konn yon moun k al priye ki rich. Pandan sa m pral di a la, ou pral wè gen pwotestan k pral kòmante, k pral di w konsa, pa gen anyen lapriyè pa ka fè. Doktè pa t bezwen gen plas li si lapriyè te ka fè tout bagay. Nou resevwa Roudy Sanon lotrejou nan emisyon ki di menm bagay sa, lapriyè pa sove peyi. Lapriyè detwi peyi. Paske lè w kenbe yon moun nan kaptivite, nan priyè tout jounen, kisa peyi ap itil? Men kòman w sa m ap tande bagay sa nan bouch ou pwofèt? Lapriyè detwi yon nasyon. So ou panse ke legliz, lapriyè, fè pati de destriksyon Ayiti jodi a? Wi, jodi a se paske n kenbe moun yo nan povrete ekstrèm. Nou fè yo priye plis ke n fòme yo. Jodi a men ki peyi n genyen. Ou ka di sa pou mwen silteplè? Rezon ki fè peyi a tonbe nan sa se paske nou lè lidè pwotestan, nou kenbe fidèl yo nan priyè plis ke n fòme yo, sa vin rann nou povrete ekstrèm. Priyè pa gen anyen l ka fè pou yon sosyete tankou Ayiti. Se fòme. W al lwen wi. Wi. E ou kòmanse fè sa nan legliz ou a. Di mwen plizoumwen kòman legliz lan fonksyone e lè w kòmanse fè sa, èske w te gen anpil fidèl, èske w te gen anpil moun ki te kont ou? Pale m enpe de eksperyans sa a. E fòk mwen di w m pa moun ki preche moun vin konvèti nan legliz. Moun yo vin pou kont yo. Ou vini pou kont ou, e 95 pousan moun ki ache nan ministè m se moun ki malad, ke m ede ak maladi a ki tou ret fidèl. Kòman w ede moun yo la a? Ou ka gen yon pwoblèm, li ka psichik, li ka rasyal, e se pa sèlman sa tou, imajine w yon timoun ki pa ka al lekòl. Epi m chwazi peye lekòl la pou ou de preskolè a filozofi. M pa mande w pou vin mache la, men ou wè nesesè si yon moun ap ede w, fò w ta fè fidèl li. Mwen ba w sa m genyen an. Mwen di w men kòman pou w ye kounye a. Kounye a, nou konnen se yon peyi kote moun ap malad souvan. Se pa tout mal, lè w malad, gen maladi w genyen, se yon moun pou al kote l pou di moun nan di w bouyi sa a. Gen de maladi ou fè e fèy nan bwa k ap trete w. Pa lapriyè. E pa ti pilil la, e pa ti grenn dispansè a genyen, se pa sa? E pa ti sa, e pa ti grenn nan. E pa konprime ni pa lapriyè. Ou wè gen de pwoblèm ou gen la, ou te mèt Etazini, ou Ayiti, ou te pwotestan, ou te gran bishòp. Gen de pwoblèm ou gen kote ou fèt la, la pou w tounen. Ou ka di sa pou mwen ankò paske gade m sezi ke m ap tande sa nan bouch ou men yon pakèt moun pase la di sa. Gen de ayisyen k ap viv lòt bò, gen dyaspora ki gen pwoblèm, se lakay yo pou tounen lan sous la. Nan sous la. Lè w rive nan bitasyon lakay ou, va bale lakou lakay ou, va pran lòt dlo. Bitasyon, si w konn nan bitasyon pwofèt Mackenson. Se yon moun andeyò m ye. E se youn nan rezon k fè nou tonbe nan sa nou ye a, se paske yo fè nou konnen ke tout bitasyon se bagay dyab. Pandansetan, gen yon seri de maladi n ap fè la nou pa t konn fè yo. Grann mwen pa t janm malad. Paske nan bitasyon lakay li, li fè manje a nan wòch la. Li bwè dlo nan sous la, nan krich la, nan kanari a. Se nan kalbas li bwè dlo. Ki maladi li te fè? Paske kote w fèt la gen yon enèji k ap degaje. Lè bib, menm bib la di konsa se fwi yo pou n pran pou n manje, pran pye bwa yo pou n fè remèd. Ou wè lè w rive nan bitasyon kote w soti a, dèyè nou priye mal. Lè n te andeyò n te konn mache ak sandal. E se lè n ap soti n met sandal nan pye nou wi. Gon enèji ant ou menm avèk tè a, kèlkeswa pwoblèm ou genyen tè a konnen l. Nenpòt ti fèy yo pran nan tè a bouyi ba w bwè w geri. Paske se la w fèt, se la lonbrit ou plante. Se la yo, tè a konnen w, pye bwa yo konnen w. Gon enèji ant nou. Otomatikman pye bwa a wè w kè l kontan. Paske pye bwa gon vi ladan l. Pye bwa gon am, li gon kò, li gon vi menm jan avè w. Sa legliz pwotestan pa janm fè pou moun, yo pa janm fè moun plante pye bwa. Olye yo plante pye bwa, yo pito detwi l, kraze l, di l se dyab. Pa kont, ou ka pwoteje vi w avèk yon pye bwa wi. Esplike m. Ou plante yon pye bwa, ou wouze l chak maten, ou fè pye bwa a ap viv. Pye bwa a ba w li redevans wi. Li gen sa an redevans kont ou menm wi. Ou fè, ou rann pye bwa a viv. Ou plante l, ou wouze l chak maten. E lè pye bwa sa fin grandi, gen pye bwa ou plante, ou ka pran fèy la pou fè remèd, ou ka pran fwi a pou manje. E tout tan pye bwa sa vivan, pa gen nèg ki ka detwi w non. Li pa mistik non. Se yon vi w ede. Men yo fè nou konprann li mistik, yo fè nou konprann li dyabolik, yo fè nou konprann se bagay tè a tè. Se paske n pwotestan. M pa pwotestan, men m ka di w ke men menm leve lan egliz katolik, Tout sa ki toujou kontrè a legliz katolik se toujou dyabolik hein. Se sa m te konprann. Si w kontrè a mwen menm m pa sipoze ènmi w pou sa non. Waw siw kontrè a ou menm a ou menm m pa sipoze men yo aprann nou le kontrè. Yo fè nou konnen pa gen rapò ant limyè e tenèb epi son manti ki detwi sosyete a e se pa gen rapò ant limyè e tenèb ki mete Ayiti kote li a la. Nou di pa gen rapò ant limyè e tenèb. Nou konnen trè byen san limyè pap gen tenèb, san tenèb pap gen limyè. Tou de itil lè pou yo itil. Moman sa a ke n ap pase an Ayiti a itil? Moman sa a e moman tenèb la. Kote limyè a? Kounye a limyè a kache. E m espere yon bon limyè. Jou limyè a limen, tenèb ap disparèt. Daprè ou limyè ap limen? L ap limen paske ap gen moun k ap eklere, k ap vini. Nan moman sa, ou panse pa panse ke anpil moun je yo fèmen? Èske 95 pousan Ayisyen pa avèg, si m pa kwè? Pase nou kwè nan yon seri de bagay ki pa reyèl. Sa k reyèl pou nou, nou di yo dyab. Nou kwè nan yon sosyete kote tout moun, tout moun ki vle di verite fòk li pa egziste. Se sa n kwè. Depi w vle pale yon bagay ki reyèl, ou vle rantre, ou vle di w se Ayisyen. Ou konprann ke depi w di w se Ayisyen, moun nan pran w pou dyab? Paske m di m se yon Ayisyen, nèg la konprann ke Ayisyen an. Lè w di w se Ayisyen, w di yon pakèt bagay wi. Lè w di se Ayisyen, ou fè konnen ke nan seremoni Bwa Kayiman se pa yon kochon yo te touye. Se sa w di. N al lwen la. Seremoni, sa vle di ou kwè nan sa. Ou kwè nan seremoni an. Paske, m ap di w franchman. FIC, nèg ki ekri ki di se yon kochon an, se yon fransè, li pa t ap vin ekri pou nou pou l ta di se yon nèg yo te egòje. Fòk nou gen limyè pou nou wè sa. Kòman w fè nan yon batay avèk yon nèg gen nèg k ap pral ekri pou ou ankò? E li k ap pot listwa ba ou. Premye fwa m tande sa, se Mikaben ki di sa nan yon antrevi aprè l mouri, e m pa t menm te konn sa. Non, e pa ke m pa t konn sa, men m pa t janm prete atansyon a sa. Li di, nou pa reyalize ke menm moun ki bat nou an e li k ekri liv la pou nou? Se lè sa m fè, kòman nou pa janm reyalize sa? W ap goumen yon moun epi l ap ekri istwa w? Ou batay li, ou genyen l, ou pran endepandans ou epi l ekri istwa pou ou. Kòman l pral ekri pou l di konsa te gen youn nan nou menm ki te egòje tèt nou, te rann tèt nou a sakrifis pou n te libere? Men èske n ap konn verite a tou? Kòm se, kòm nou pa konn verite a, yo aprann nou manti a, men kote n ap jwenn verite a? Verite a, se nan spirityalite a. Depi w fè spirityèl w ap gentan konnen ke se pa yon kochon ki te mouri vre. Pwofèt Mackenson, nou gentan rive pase chapit pa chapit. Ou pale m de ou kreye legliz ou. Men kanmenm, a kòman ou kreye legliz ou? Se kòb ke fidèl yo ba ou? Non. Dayè legliz pa ta sipoze fè ak lajan fidèl. Kòman ou kreye legliz la? Legliz pa dwe fèt, m ap redi sa ankò, legliz pa dwe fè avèk kotizasyon kòb fidèl. Jezi twò pwisan. Nou pa ka pale de Jezi pwisan pou n ap kotize, pou n achte teren, pou n ap. Ki Jezi w ap pale? Jezi nèg blan, cheve ki lage sou do a? Non, m pa pale de Jezi sa. Ki Jezi w ap pale? M ap pale de Fils du Créateur. Èske w gen yon vizyèl pou li? E, m se moun ki kwè nan Kreyatè a. M kwè nan Fis la. Lè w imajine Fis la, kòman w wè l? Kòm yon pèsonaj ki gran, ki gen dèzòm k ap travay pou li, ki pa bezwen èd lòt moun. Kòman, pou m rive la avè w, kòman w konprann Jezi bezwen kay pou l rete epi se moun yo ki pral bay kòb pou fè kay pou Jezi? Men kote sa kòmanse? Kiyès ki kòmanse ak bagay rityèl sa a pou se fidèl yo ki pou bay kòb pou Jezi ka kontan? Nèg ki kòmanse avè l se nèg ki fè lekòl tewoloji yo. Se yon gwoup vòlè ki met ansanm. Eskize m. M ap ri paske se jan w di bagay la. Se yon gwoup vòlè. Imajine w, imajine w. Poukisa yon lekòl tewoloji, sa n pral itil sosyete a lè n fè lekòl tewoloji sa? Kisa sosyete a pral aprann? Nou fòme yon gwoup nèg k ap vin detwi yon popilasyon. Nou fè lekòl pou n detwi moun. Pa kont, si yon nèg al nan mason, li fè katran nan mason, li pi itil ke yon nèg k al fè katran nan tewoloji wi. Avan w rive la, ou pase nan tout relijyon, ou pase nan katolik, pwotestan, nan tout. M fè katolik e pwotestan. M pa pase lòt relijyon. Lè yon nèg fè katran nan tewoloji, yon nèg fè katran nan mason, li plis itil sosyete a ke yon nèg k al fè katran nan tewoloji. Si w gon pwoblèm, gon difikilte lè w parèt kote yon nèg ki mason, menm lè l pa zanmi w, li gentan li l nan vizaj ou wi. Paske yo aprann li konn tèt li pou l ka konn lòt moun. Lè w konn kiyès ou ye, nenpòt moun ki parèt anfas ou, ou konnen l. Men nèg k al nan teyoloji e vòlè sèlman montre l vòlè, pale franse, fè zuzu, ou gon pakèt on pèp baba, nou tèlman pale franse nan tèt yo, nou fè yo konnen ke nou moutre yo, menm lè yo bay tout sa yo posede yo ka sove. Nou fè l konnen l pi fasil pou yon chat montre Jezi ke yon nonm rich, ou pa bezwen rich. Jodi a, w ap bay yon langaj kontrè ke w ap di moun nan, pa, li pa bezwen bay tout sa. Konbyen ènmi? Pa bay anyen. Ou ka vin nan legliz ou bay ofrann. Legliz pa fèt san ofrann paske gen dlo, gen limyè, gen mizisyen. Men kesyon nèg la ap mande w pou l konstwi legliz pou Kris. Ou lè yon nèg di m pral konstwi yon tanp pou Jezi, sa pa sonnen, kòman w santi l? Kòmsi se pèp la k ou bay kòb pou konstwi legliz pou Jezi. E nou esplike Jezi a pwisan. Nou pa bezwen rakonte Jezi pwisan. Si e pèp la. E moun n ap mande yo pa gen kote pou yo rete yo menm, yo pral fè kay pou yon moun ki, ou pral bay yon moun kay pandan ou pa gen kote pou rete ou menm. Ebyen lè moun yo fè ofrann, sa w fè ak kòb sa a? Ofrann se pou, pastè yo pa fè ofrann. Pastè yo se vòlè yo vòlè. Gen fè ofrann tankou mwen menm m fè ofrann. Ki diferans li ye pwofèt Mackenson? Ou pran kòb kanmenm fidèl la. Ou vin nan yon sèvis, ou chita sou yon chèz, ou chita sou yon ban, ou jwenn yon bèl kay, ou jwenn yon estrikti, ou jwenn mizisyen k ap jwe, ou yo pase yon kòbèy ou depoze sa w vle. Men kesyon m pral di w fò w bay 1000 dola ameriken, 500 dola ameriken, 200 dola. Gen moun ki, gen pastè ki mande sa? E sa yo fè sèlman. Kisa? M pa ka di w paske m pa janm ale. Pastè a di fidèl la nou pral achte yon tèren pou legliz la, chak fidèl bay 1000 dola ameriken. Yo bay li? Zonbi yo bay li. Gen fidèl ki vann machin yo bay kòb la. Kòman, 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 Legliz ou pa bezwen mouri pou zonbi non. Depi w nan legliz ou pa bezwen mouri pou zonbi non. Sa vle di pandan moun nan vivan moun nan yo pran. Sa kon ti baton yo gide w. Pastè a fè pwojè l, ou ka sezi wè pastè a chita l di wala m pral fè 40 jou jèn nan pou m achte yon machin. Pandan 40 jou a, si l pran yon dola nan men, si l gen 40 moun nan 40 jou a, menm lè l ta pran yon dola chak jou nan men chak moun, li fè X. E fidèl yo pa menm reyalize ke. Ou p ap wè sa. Yo just ap travay bay pastè a. E se si di w ap bay li san rann kont. E y ap fòse w bay li. Epi kounye a ou kanpe, ou vin kraze sistèm sa a? Gen fidèl ki bay kòb machin li pral apiye. Oh mon Dieu. E yo fè l konnen si l ba li, l ap beni. Men genyen k ap di w yo beni. Gen fidèl k ap kanpe devan w la k ap di w, pastè. Manti. Manti y ap bay. Manti. Yo di aprè yo fin bay li, yo reyalize lavi yo chanje. Manti, pa gen lavi k ap chanje nan sa w te bay. E vòlè yo vòlè afè w. Yo fè w kwè nan bagay ki rèl. Imajine w, mwen menm se, antanke pastè, si yon fidèl vin kote m li di m pastè m malad, m pa pral priye pou ou non. Sa w ap fè pou li? M ap li. M ap fè yon lekti sou ou pou m konn si se priyè w vle, si se doktè w vle. Paske lè w pa konn sa yon moun gen, ou pa ka priye pou moun ou pa konn sa l gen. Legliz pwotestan fè nou sèvi Bondye pandan se Bondye ki dwe sèvi nou. Legliz pwotestan fè nou sèvi Bondye. Pandan se Bondye ki dwe sèvi nou, nou pa mande kreye. Se Bondye ki dwe sèvi nou. Yeah. Se fò hein. Se Bondye ki dwe nou, nou pa dwe Bondye anyen. Nou jis dwe Bondye yon rekonesans paske li kreye nou. Men kòman pou ou di ou sèvi Bondye avèk kay ou, sèvi Bondye ak machin ou, bay sa w genyen pote l bay Bondye. Men nou dwe Bondye kanmenm, pa vre? Li dwe nou plis. Rekonesans sèlman nou dwe Bondye. Men li ba nou lavi. Nou dwe l sa. Nou di men, e se youn nan rezon k fè priyè yo se sa, se sa k lapriyè. Ou konnen, ou wè jan w rete, ou di l ba nou lavi, se sa k priyè a wi. Nou leve maten, mèsi Bondye pou solèy la, mèsi pou pyebwa yo, mèsi pou animo yo, mèsi pou lavi ou ban mwen. Se sa, se linik priyè. Ou di yon gwo bagay la, se Bondye ki dwe nou plis. Li dwe nou plis ke n dwe l. Pase nou pa mande kreye, nou pa mande vin sou tè sa. Nou pa fè yon akò. Kòman w konprann ke pou yon pitit, yon timoun ki fèt, ki gen 1 an, se li k ap okipe papa l? Yon bebe, se papa l ki dwe l. Bon, e pitit Jezi l ye, Jezi ki dwe nou. Nou dwe Jezi rekonesans. Nou dwe respekte l. Menm jan m respekte manman m, m respekte paran m, se sa. Respectez vos parents. Men paran dwe w tout bagay. Paran ki dwe mete w nan gran lekòl, se paran ki dwe fè w rich, paran ki dwe mouri kite byen pou ou. Paran dwe w sa. Li dwe w sa. Waw! M pa abitye tande sa men. Paran dwe w sa. Yo dwe w sa. E paran ki di, non, m pa dwe pitit mwen anyen, m fin fè w, se responsablite w pou fè tèt ou, m pa dwe w anyen. Se yon vye mantalite. Pa kont, e ti blan an, li jis al lekòl pou l ka aprann konjige vèb nan fraz yo. Pou lè l, pou l pa siyen, pou l pote lèt lanmò l ale. Paran l gentan fè tout pakèt preparasyon pou li deja. Nou menm nou jis la. Nou fè pitit pou pitit yo ede nou. Pou pitit ede nou. Ouch! Se son mantalite akayik. Mwen santi, m pa vwayan, m pa klèvwayan, men m gen anpil bon entwisyon, byen ke anpil moun ka di m ka vwayan, m ka sesi, m ka sela, mwen tèlman antoure de moun ki vwayan, tèlman antoure de moun ki wè, epi mwen travay sou entwisyon m. Gon bagay, ou pale m sou anfans ou, 9 ans sou tèt ou do kay, ou pale m de tout sa w viv, men m santi ke gon bagay ki revòlte w, ke w dwe pataje avè nou, ki di w bon, fò verite a sòti. Manman m se yon moun legliz. Manman m se yon dam misyonè, se yon manm de legliz. ki ansent pou mennaj li, li pa vle pastè l konnen k al fè l andeyò. Pa kont, legliz ap ba w sanksyon paske pitit ou ansent, pandan Bib la di tout moun gen lib abit ou ka fè sa w vle. Lè w konn verite sa, ou konprann ke si pastè legliz la, nan laj manman m ansent li te legliz la, te rele manman m, mete manman m chita ki di bon m poko ka marye w non, men m pap mete w deyò non, m ap pran swen ak timoun nan, m pa t ap gen vi sa, m pa t ap malad jodi a. Eske si l te fè sa, ou petèt pa t ap ka Mackenson ou ye jodi a? Fò w te pase tout sa pou w te ka moun ou ye jodi a. Bon, m te ka plis toujou. M te ka pi gran ke sa. Ou te gen dwa mwen gran tou wi. Wi, bon sa ka rive. M toujou di, tout sikonstans lavi w, jan w te fèt, jan w grandi, mennen w kote w ye a. Pèsonèlman, m ka di ke jodi a k ap fè show a, mwen resevwa anpil kritik, anpil moun di, gad kiyès k ap fè show a kounye a, Hugline. Men m toujou rete avèk fyète pou m di, fò m te pase tout etap sa yo, e se fwa jan m gade le pase pou di, Si m pa t gen erè sa, m pa ta moun mwen ye jodi a. Okontrè, fò m te fè tout erè sa yo, fò m te pase tout tan sa nan entertainment, fò m te viv tout bagay sa yo pou jodi a m ka pale konsa. Ou ka vle jije pase m jan w vle, men si gen yon bagay lan pase w ki te chanje, petèt ke ou pa ta Mackenson. Enfliyans ke w ap fè jodi a, se paske w pase tout sa ke w pa vle lòt moun pase l. Sa s on verite. Ou di w pa vwayan. Depi w konn tèt ou, w s on vwayan. Mo vwayan pou mwen se yon mo ki tèlman fò e m konsidere ke nou tout fèt a don yo. M pa, mo, lè yo di vwayan, moun yo wè se yon gwo bagay, men m pa wè l konsa. Non. Mwen wè ke nou tout genyen l. Vwayan se yon spirityalite. Ou panse m vwayan poutèt sa m di a? Wi. Ou konn tèt ou, ou konn kiyès ou ye. Ou se sa w sot di la? Sa pa deranje w kote w sòti, kote w rive, ou se yon vwayan. Pase lè w vwayan, Anyen moun di pa deranje w, ou kritike tèt ou plis ke w kritike moun. Sa pa vle di ke l pa deranje m non, kan deranje m wi Pè Mackenson. Non, non, si l deranje w, w pap travay. W ap Non, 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 okontrè, men menm lè yo di l li deranje m, kounye a menm travay pou m ka montre w fè pi fò. Li fè w vin pi fò, men fè sa k mwayen. Se sa k fè, nou toujou ap di sa. Kritik yo se yon boustè. E bon, se sa k fè nou toujou ap nan yon seminè. E, m konnen moman sa nou pral choute sou mwen wi. Nan kòmantè yo nou pral di konsa m ap pale twòp, koupe lapawòl, banm zòrèy mwen tande. Anyways, ann kontinye paske yo gon mòd pou lè m ap pale yo anpeche m pale. Ok, Charole no filter se konvèsasyon li ye. So m pa entèvyouwè, m pa jounalis, m pa pwofesè, ok? Se pale n ap pale. Ok, se pale n ap pale. Sa se yon dyalòg k ap fèt. So sispann harass mwen nan kòmantè a pou di m pale twòp, dayè m gen dwa pale. Ok? Ann pale. Ban m di w bagay. M toujou di lavi se yon pakou, ou fè yon chwa d'eksperyans. Men men m te toujou vle fè des eksperyans ki move pou m konn ki wout mwen vle. Paske si w di m pa fè yon dèl bagay, m pa ka just tande. Se youn de timoun ki te pi dezòd nan fanmi an. Si w di m pa fè l, m ap fè l, paske fò m konnen poukisa pou m pa fè l. Men m rive nan yon pwen kote m ap di moun pa fè l, men m pa enpoze moun pa fè l. Men lè moun ap di, e ou menm ou te fè l, Mwen di, wi m te fè l, m pa kritike, m pa kache ke m te fè l, men mwen konsidere tout moman fè nwa sa yo, kritik sa yo, se sa k fè m toujou di, se lan moman peyi a pi mal ke m ap fè pi byen. Paske pou mwen se yon challenge li ye. Lè tout bagay swa, lavi m just chita pla. Lè gen challenge, w ap wè m anvi fè sesi, m anvi fè sela, m anvi kreye, Paske m se yon moun ki travay fas a challenge. Wi, kòmantè yo konn deranje m. Gen bagay yo konn antre, yo antre nan pitit mwen, tout bagay sa konn deranje m. Lè sa, gon lòt bagay ki soti nan mwen. Dèfwa gen de reyaksyon m genyen, se pa Hugline ki la paske depi Anyway, se pa sa konvèsasyon. Gen de kote moun nan touche. Se pa ou k la ankò. Se pa ou k la, m konn sa. Ou konprann? Yo! Se pa mwen k la. E menm jan yon moun touche yon pati, gen moun nan di manman m. Paske mwen menm tout sa m ye nan vi m jodi a pou manman m. Pa anyen pou tèt mwen. Mwen tande w di sa lè w konvèsasyon sou Facebook. Tout sa m ye nan vi m jodi a pou tèt manman m. Manman w jiska prezan avè w. Tout sa w genyen se pou manman w. Pou manman m. Ebyen nou gen resanblans lan wi. Sa vle di se tout challenge sa yo ki mete w jodi a. Se sa. M te vle manman m gon vi miyò. M te vle manman m santi l fyè, l alèz paske mizè manman m yo pouse m, eksite m moun mwen ye a. E mizè manman m ki eksite m. Lè yon moun fè yon pitit san papa, pa konn li, pa konn ekri, epi l fè l sa l ye jodi a, malgre sa l fè l al lekòl, l fè yon seri de bagay, m eksite, manman m eksite m chak jou pou m vin pi gran. Kote lòt frè a sè w yo? Yo la. Yo Ayiti. Se ou menm sèlman k an Ayiti? Sèl mwen k la. E ou pa di mèsi fò w te pase wout sa pou te ka moun ou ye jodi a, pou te ka. Gen jalouzi wi. Frè m yo fè jalouzi. Serye? Wi, yo fè jalouzi. Poukisa? Pase manman pa vle te rache avè m. Ou se premye a. Manman pa vle te rache avè m. M gon ti frè m ki Kanada, li marye, li tyaske fò manman m antre vin wè l, manman m di, kote m ap kite pastè? Sa deranje l. Men èske jodi a nou dakò, m byen kontan ke w vini. E m byen kontan ke. Misye dakò, misye konnen manman m p ap detache avè m. Sa vle di èske w dakò ke w te oblije pase tout sa w pase a pou w te ka moun ou ye jodi a? Wi, wi. Sa pa vle di tou pou m di moun yo ke pou yo aksepte gen de moman y ap pase pou konnen limyè ap vini non. Kisa w pral fè avè l? Paske anpil moun di ok, m ap pase yon moman fè nwa, gon moman limyè pral vini men yo deside pa fè anyen y ap tann mirak. Non, mirak la pa, y ap tann lamann. Y ap tann yon mirak fèt pandan se tan ou ka kreye mirak pa w. Emisyon sa a pa pral koupe paske dabitid mwen kanpe a 30 minit. Men jodi a, pou m fè nou plezi, m ap fè emisyon pi long. Nou resevwa plis de 1000 kòmantè k ap di nou, Emisyon twò kout. Emisyon twò kout. Ou wè yo? Ou gade emisyon an? Wi, paske emisyon ou fè yo, moun yo gon feeling. Pèsonaj ou resevwa yo, moun yo anvi tande yo. Se de moun ke yo anvi konn sa k ap pase. E de moun k ap vin, ou poko janm resevwa yon moun k ap vin la k ap bay manti non. Se moun ki di verite a jan li ye a. E se sa k fè fòs emisyon an. Ou gade emisyon an? Anpil. Oh! Anpil. Tout moun ou resevwa la, se moun ki di reyalite a. Petèt, yon moun ka gen foli konteste verite moun nan bay la wi, men ou pa gen prèv. Ou pa ka. So, jodi a m ap fè nou plezi. Emisyon gentan rive 30 minit, n ap pran yon lòt 30 minit ankò. Se yon spesyal wi, paske yo di Ugline emisyon twò kout, men fò nou manyen ede emisyon tou, paske jan m te di talè a, nou pa kreye emisyon sa a avèk don, men nou kreye, nou kenbe emisyon sa a atravè don, paske nou ka wè ke gon rezon ki fè ke m pa janm gen reklam nan No Filter. Gade byen, nou gen 10 a 12 show, ke se swa show avèk la Moumous oubyen Sophie ki gen Edupolitik, nou pa janm wè yon sponsor pase, paske nou deside kreye yon chèn ki pou ede lavi nou. Nou pa mande nou fè don, nou oblije fè don, men konnen ke don sa yo ede nou fè show a paske nou gen yon pwodiksyon. E n ap di mèsi a Sequoia Studio ki avè nou depi 2 zan k ap kreye show sa avè nou. E nou pral wè dans les jours à venir ap gen plis emisyon. Men, fon ti pasyans avè nou, nou pa bezwen atake nou pou 30 minit show a, n ap fè yo pi long, men konnen tou ke nou pa kreye emisyon an avèk don, don yo sipòte sa n ap fè a, e jodi a, Sequoia ap ban mou 30 minit ekstra. Dayè m leve tankou yon wa kote m soti. Wa! Jezi se li menm lan vodou a nou se yon fran ginen wi. Bain de sang que vous voyez ici en Haïti, se yon repons a yon dèt ki pa peye. Yo sot nan matris peyizànri a, epi kou yo antre lan politik, yo wonp avèk rasin yo. Yo menm ankò, yo vin tounen eksplwatè de pwòp manman yo. Bondye tout kote, Bondye anndan kè nou. Donk sa se youn nan pi bèl verite m te vin dekouvri. Gen kretyen ki ginen, gen kretyen ki fran ginen, gen vodouyizan ki ginen, gen vodouyizan ki fran ginen. Celui qui t'a mis les chaînes aux pieds, ki griye w vivan, il est magnanime, mais celui qui t'a libéré des chaînes de l'esclavage, li son sanginè. Tout tan sa nèg yo ap fè pou y ale nan mas, pou y al nan yon seri de sfè, pou y al nan yon seri de kote. Zansèt yo avèk ti chèz wi yo fè l yo menm. Yo trase sèk yo epi yo chita ladan l epi sa k pou fèt la fèt. Ann kontinye konvèsasyon an. Pwofè Mackenson, sitiyasyon aktyèl ou jodi a. Jodi a, an 2025, ou pale m de ou te gen legliz, èske ou gen legliz, kisa w ap fè, kòman legliz fonksyone, paske m pral vin vizite legliz la, si w kite m otorize, m ta renmen vizite, paske se yon istwa ke ki ta sipoze enspire yon pakèt moun nan peyi a, pakèt jèn, k ap tann lespwa, kisa, kòman vi w ye kounye an, kòman w viv jodi a? E sèl perèz la, ou konnen, ou toujou ap veye kilè y ap rive nan katye kote w ye a. Se la pwotestan initil. Lè n te konn ap preche moun pa gen rapò ant limyè e tenèb, kounye a men nou tout ap kouri. Imajine w yon pastè k ap dòmi sou nan yon kan menm kote ak yon ougan. Sa ap fèt aktyèlman? M pa konnen, m ap mande w, m vrèman pa konnen. Wi. Nou tout menm kote n ap tann èd leta. Ougan kouri kite kay li, pastè a kouri kite kay li, y al ebèje nan yon kan menm kote. Nou te toujou di pa gen rapò ant limyè e tenèb. Istwa vrè w ap pale m la? Istwa vrè. Aktyèlman gen moun ki nan. Aktyèlman gen moun ki nan kan, gen dam misyonè ki nan kan ki menm kote ak manbo. Yo manje nan menm chodyè, nan menm asyèt. So, ou panse se te yon moman nesesè pou moun sa yo tou te ka grandi? Menm jan ou menm ou te pase faz pa w la? Jodi a fòk yo jwenn yon moun k ap di yo kesyon pa gen rapò ant limyè tenèb la se yon fab. Se de listwa nèg yo envante pou yo kenbe nou nan povrete ekstrèm. San yon moun, lè w fè yon boutik lakay ou, tout moun dwe vin achte ladan l. Lè nèg la di w pa gen rapò ant limyè tenèb, Jezi menm vini, li di li pa vin pou moun ki geri. Okontrè, se tenèb la plis ki ta dwe vin kot pwotestan ye. M pral lwen avè w. Ou wè sa w sot di a? Lè w gen yon biznis, ou sipoze gen tout moun ki vin sipòte w. Ou pa reyalize ke nou menm antanke pèp nwa, tè sa a, se lekontrè nou fè? Nou pa wè etranje a, lè l vin nan peyi sa a, lè l fè yon biznis, li rale tout parèy li yo vin ede l? Tout, tout moun. E nou menm, nou kraze dèyè lòt la? Nou menm, e maji n ap fè pou n touye w, pou n pran plas la. So, kèlkepà, se pa nou menm ki vin gen lespri kolon sa yo? Paske yè swa sou post mwen, sou paj mwen, mwen pale de kolon. Men m vle klarifye, kolon se pa toujou blan an non. Paske afè de koulè sa peyi sa mete anpil divizyon. Kolon se lespri kolon ke anpil nan nou ti nèg peyi sa genyen toujou. E se e nou anpil nan ti nèg sa yo gen lespri kolon ki fè ki kreye divizyon sa. Se pa milat la, paske mwen menm pèsonèlman, mwen viv nan yon peyi kote mwen fè eksperyans sa pou tout moun. Yo vle ede m nan sans ke moun parèy mwen vle kraze m. Poukisa hein? Relijyon? Relijyon. Relijyon pa gen rapò ant limyè e tenèb la, e li. Yo pa vle w, yo pa renmen limyè a. Ou pa sipoze, ou sipoze ap pase mizè a tou. Si yo bon, ou pa gen dwa bon. Se yo sèl ki dwe bon. Sa ap tiye nou wi. Si yo bon, pandan ou tande pa gen rapò ant limyè e tenèb la, yo pa gen anyen yo posede non. Yo jis rayi sa moun posede. Lè w tande pwotestan di w pa gen rapò ant limyè e tenèb la, yo pa posede anyen non. Mwen pale anpil de pwotestan, ou pa di katolik, ou di pwotestan. Sa pwotestan fè w? Yo fè m anpil mal. Paske se yo ki mete Ayiti nan nivo l ye la. Oh mon Dieu, pwotestan responsab? Men nou toujou ap di tout moun responsab. Nou di blan responsab, anbasad responsab, pwotestan responsab. Kilè ke n ap di nou responsab? Imajine w se nou ki gen limyè a, nou di se nou ki pote limyè a. Si w pote limyè, nou pa ka limyè pou nou peyi eta sa a. E donk si pwotestan disparèt, ou panse peyi a ap chanje? Wi. Ou panse sa? Tout moun pral chache yon bagay pou yo fè, kounye a sitwayen pral fè devwa sivik yo. E katolik? E vodwizan? E lòt sektè yo, kite yo trankil? Yo plis wi. Pwotestan plis wi. Serye? 52 pousan pwotestan ye pou kò l wi. Ah non, Ayiti yo di se plis katolik ki genyen. Pa vre? Aprè 12 janvye, Aprè 12 janvye, gen plis ke 50 mil legliz ki konstwi wi. Kisa w di m la? Tann, m te fè yon emisyon a Bilolo, konn Bilolo? Bilolo te di te gen 63 mil legliz an Ayiti. Si w di m aprè 12 janvye gen 50 mil legliz ki konstwi. Gen kote Bilolo pa ale. Gen plis ke, gen plis ke 63 mil? Wi. Gen plis ke 63 mil. Konbyen lekòl nou genyen? Tout pastè pwotestan yo fon ti lekòl nan legliz yo pou fidèl la, epi pa pitit yo kay mè a. E kay pè a, kay mè a, pitit pastè. Ti lekòl ki legliz la e pou fidèl yo wi. E djak la k ap fè kou a. Pitit pastè yo nan legliz kay mè ka fè, pandansetan pitit moun ki k ap ba l lajan yo nan legliz pa l. Yo fon ti legliz, yo fon ti legliz pou yo. E moun k ap fè, k ap fè kou pou timoun sa yo pa menm fè yon bon premye ane. Ebyen se pa kèk pastè lespri kolon. M pa vle di. Eske pa kolon yo ye menm? Paske kolon se pa kolonizasyon. Ou kenbe yon moun an esklavaj. Pastè e sa yo fè. Pastè yo kenbe moun yo an esklavaj. Li enpòtan pou moun yo konprann ke kolon pa toujou se kesyon de koulè. Lan tan lontan, Se te blan franse ki te kolon. Men kounye a, m panse ke, menm kwè lan rekanasyon, lespri kolon sa yo antre nan sèten kò moun ki kontinye aji menm jan, menm si po koulè yo nwa. Yo pi kolon pase, pase kolon ki te la yo. Lidè legliz pwotestan se vrè kolon an. Se vrè kolon an. M dakò avè w, bon, bon menm. Wi, e yo ki vrè kolon. Pase, lè w kenbe yon moun an esklavaj, ou kenbe moun nan nan, ou entèdi l yon pakèt bagay. M pral di w, poutèt pastè legliz, pa pou Bondye non, poutèt pastè legliz, ou konn ou anvi fè tèt ou plezi ou pa kapab non. Poukisa? Poutèt pastè pa wè w, pou fidèl pa wè w wi. Ou pa sipoze di ou byen, ou sipoze di nan mizè. Non, ou pa kapab. Ou pa kapab. E se sa k fè gen anpil moun ki pa enspire pa lòt moun, paske yo toujou rayi moun k ap, ki, lè yon moun di li byen, lè yon moun di konsa m ap byen viv, se yon move bagay li ye. Si w ta di bagay sa yo kote yon moun, ou te dwe mouri wi. Sitou legliz, ou pa ka di moun legliz ou byen. Kisa? Fò te toujou di w mal, bagay yo pa bon. Legliz son kote se sèl pastè a pou wè k sanble ak moun. Tout moun sipoze tèt anba tankou zonbi. Depi pastè a pale tout moun di amèn. Imajine yon nèg ki fin fè filo lekòl, li fè filozofi l, nèg la gen doktora l, se diplòm li. Li ka yon doktè, li ka nenpòt ki. Epi yon pastè ap di yon betiz anfas li, li di amèn wi. Li di wi, li dakò a betiz la wi. Paske depi w antre la yo fè w rete tèt anba tankou zonbi. Legliz se yon kote ki chaje ak zonbi. E zonbi. Menm jan n toujou di, yon zonbi pa oblije yon moun ke yo bay. Non, zonbi pa bezwen te mouri. Ou pa bezwen mouri pou yo te leve w. Legliz pwotestan an chaje zonbi la. E m ka di w, imajine w byen, yon bon maten yon nèg ki sot lekòl avèk gran diplòm li nan men, li sot Etazini, li fè gran etid, epi pastè ap preche, li di konsa, lòm fèt a limaj de Dye, li bat bravo, li di amèn, menm ranpli l ranpli. Pandansetan nou konnen lòm se ak tè l fèt, li pa fèt a imaj de Dye. Pou di nèg, lè w di nèg la lòm se lan tè l soti, li pa soti a imaj nou, lòm se lan tè l fèt wi. Nou fèt lan tè, n ap tounen lan tè, nou pa fèt a okenn imaj de Dye. Lè w di nèg la sa, li konprann ke, oh, non, lòm se fèt a limaj de Dye, paske Bib la di l. Lè w di l sa, li pa konprann verite a. Li pa wè tèt li nan nivo sa a. Li pa wè sa. Pandan, sa m ap di a l ekri wi. Men yo pa ba w, yo pa vle w aprann sa k ekri a byen, yo vire l ba ou. Jodi a, Pwofèt Mackenson, kiyès ou ye jodi a? Jodi a, m se yon revolisyonè kretyen. Mwen kanpe nan yon sistèm pou m fè yon popilasyon, yon gwoup moun kèk gen nèg yo kenbe nan povrete ekstrèm pou yo debarase tèt yo. Pou m di yo se pa priye pou yo priye, se kreye pwòp biznis yo, al travay, al lekòl, chache yon bagay pou fè travay sou tèt nou, pa ret tann Jezi ap vin delivre nou, se nou k pou travay pou tèt nou. Tann yon moman, w al vit avè m. Ou ka di sa pou mwen ankò silteplè? Se pou kretyen yo al lekòl, al travay, chache fè biznis, pa tann Jezi, Jezi p ap vin delivre pèsòn. E ou k ap delivre pwòp tèt ou. Jezi ka beni sa w ap fè a, men si e tann w ap tann Jezi, w ap mouri pòv. Mwen wè lan klip sou rezo sosyo ke ou di lè w fè kèt, dèfwa ou pran kòb la ou bay yon moun al envesti lan yon biznis paske fò tout moun gen biznis nan legliz la. Fòk tout moun ap kreye yon bagay nan legliz pa m, kote m ap dirije. Fòk tout moun gen yon bagay w ap fè. Otomatikman ou p ap fè anyen, al jwenn vòlè parèy ou yo. Al mache kay vòlè k ap pran sa w genyen. Paske mwen menm, si m ka sanble tout moun, si chak moun ban m yon 50 goud, 50 goud m ranmase a, m pran l m di ou menm al degaje w. Peye kòb yo ba w la pa yon 50 goud, pa 100 goud. M pran l ba yon lòt. M tande w di konsa gen moun ki konn sove ak kòb la. Wi, gen ki sove, gen vòlè. E pwotestan, sa e vrè pwotestan. Sa k sove vrè pwotestan. Men gen vrè kretyen k p ap sove. Nou tèlman pale de pwotestan nan emisyon an. Wi. Se moun yo pa konnen. Sa pwotestan menm ou gen pwoblèm. Avè yo m gen pwoblèm nan. Se yo k pwoblèm mwen. Paske ou pa ka, mwen menm nan, e ladan l mwen ye. Kote m ye a e la pou m pale. Èske yon bon maten m ka vin la m ap pale de yon ougan mal? Poukisa ou pa ka pale de ougan mal? Paske m pa nan, m pa nan liy li an. Pou ougan, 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 ou ka pale ougan byen? Bon paske fò moun yo konn diferans, gon diferans ant ougan e bòkò. Moun yo toujou panse bòkò se ougan, ougan se bòkò. Ou konn diferans lan? Di ougan son spiritualiste. Mèsi anpil. M bezwen moun yo klarifye sa. Ougan pa gen peristil. Ougan ka gen espas spirityèl li. Men bòkò a li menm fò li gen fòj, li gen tout bagay, li gen gwo kay li, li gen kote li touye moun, li leve zonbi, li leve mò. Li fè yon seri de bagay. Men ougan pa ou bòkò, ou bòkò pa ougan. Non. Li te trè enpòtan paske depi yo pale de vodou, se malefik. Paske ou pale anpil de pwotestan yo, men ou menm, ou pa wè vodou a mal? Non. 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 Si pat gen vodou pa tap gen pwotestan m pa ka wè l mal. Se vodou k fè vin gen pwotestan an. Se paske gon gwoup nèg ki twouve vodou a mal k al fè pwotestan yo. Kounye a kòman w ka ap pale manman w mal paske l ap fè yon bagay ki mal? Pa gon ayisyen k pa vodouyizan non. Tout ayisyen se vodouyizan. An kachèt. Ou wè pastè legliz la? M ap di sa fò n tande l. Pastè lan legliz kote fidèl la mache a. Madanm li malad, pitit li malad. Aprè doktè, tande priyè, tande montay, gon moun ki pral fon gade pou li. Fidèl la ap mouri pou laglwa de Dye. Sa k rele fon gade a? Ou ka esplike m? Gon moun nan li, gon moun nan fanmi l ki pral ka yon bòkò pou li, ki pral ka yon ougan pou li. Men fidèl la menm pou laglwa de Dye l ap ret mouri. Si yon pastè, si yon fidèl ka vin demanti m la, m ap konn si e moun deyò, men yon moun anndan k di l. W ap toujou jwenn de twa moun k ap vin di w ke legliz, legliz ede yo, priyè ede yo, aprè priyè a yo jwenn delivrans. Pa gen anyen ou ka di yo ki fè yo konprann ke se pa priyè a k sove yo. Priyè sove? M ap di w sa, anpil moun pral di w. Paske m konn resevwa kòmantè sa yo, jouman sa yo, pa panse ke se yon travay senp. Paske byen ke m ap fè wout sa, men m pa vodouyizan, m pa anyen, m ret just ap chache. Gen anpil, mezanmi, gen de gwo jan ou fin elve yon moun, ou fin anrasine l, fin fè l kwayans li, pa gen anyen ou ka di l ki pou rache l sòti l ke se priyè a k pou sove l. Ah men sil priyè sove la epi lal kitel pandan yap tire vilaj de Dye kitel al pase vilaj de Dye e priyè ka sovel pridan pou pridan ou sipoze aplike pridans ou lapriyè bon ou dwe priye men lapriyè paka fè tout bagay. Men se nan bagay sa anpil moun di konsa poukisa nou kenbe peyi sa nan otaj nan afè de vodou, sektè, relijyon. Se Ayiti k priye plis, se Ayiti k pi pòv. Si priyè te ka fè tout bagay, priyè ta sove Ayiti. Poukisa priyè pa sove Ayiti nan povrete? Jan nap priye a nou te ka sove, nou te ka retire povrete yo. Tant nou priye nou vin pi pòv, se paske nou manke konesans, nou priye mal. Nou pa konn priye. Se yon biznismen nan sans sa tou. Pran responsabilite tèt ou, ou jere vi ou. Ou pa chita tann Bondye ap fè ou. Ou jere tèt ou kounye an. Si Bondye gentan kreye w deja, li ba w lib abit. Ou konn sa k bon, ou konn sa k mal, ou konn sa pou fè pou viv. Ou pa ka ap tann li vin voye lamann pou ou ankò. Se travay pou travay. So Mackenson sou do tèt kay la, pa Mackenson sa jodi an ankò. Non. Se yon Mackenson ki transfòme, ki konprann reyalite yon lòt jan. Ke m pa vle moun fè moun mechanste paske m konn sa, m konn sa mizè vo. Madanm, pitit? Wi. Konbyen timoun ou genyen? 2. 2 fi. Men m leve 14. 14? Ou leve 14? 14 fi. Ou le, kòman ou leve 14 fi an? Gen paran ki pa ka ede timoun yo, ki remèt mwen yo. Pa gen youn ki lekòl leta, pa gen youn k al nan inivèsite deta. Tout timoun m gen ki al lekòl, ki nan inivèsite, ki nan USFA, ki Aristide la, ki nan GOC, lekòl prive. M pa peye leta pou yo. Menm bous m pa gen pou yo, m pa gen ni bous pou yo tou. Ou jere tout timoun sa yo? Pa kont, pandan m ap fè legliz la, m gen lekòl an Ayiti la aktyèl, m gen kontra avèk yo, m ap peye lekòl pou timoun ke m pa menm konn kòman yo rele. E si yo nan lari, m p ap konnen yo. So kounye a, ou ka di ke ou trè abondan, hein? M ede yo. Si m nan yon sosyete, fò m itil, fò m make jenerasyon pa m nan. M pa ka antanke lidè, se pran m vin pran sèlman m pa janm bay. Jenerasyon pa m nan fò m make l. Ou nan domèn lan kèk jou, poukisa ou panse se kounye an, bon petèt se kounye an m ap prete atansyon. Kisa k pase ke. M fè 3 zan deyò, m fè 3 zan ap fòme tèt mwen pou m vin sa a. M fè 3 zan pa gen legliz, chita yon kay chak jou, ap li, epi konprann sa k legliz la, konprann sosyete a, wè mizè moun yo. Apre 3 zan, m retounen, m di kèt m pa ka fè l menm jan m te konn fè l avan an. Fò m chanje sa. Sa vle di ou te gen yon langaj kontrè. Kontrè. Jodi a, lè yon nèg, lè m di yon nèg, yon pastè pwotestan se vòlè li ye. Yon nèg ka kont mwen. Sa n ap fè a m te konn fè l tou. Si m pa chwazi fè l ankò paske m wè l mal. So, ou te ladann deja. Yeah. Se pa le vole, ok. M te konn fè sa y ap fè a tou. Ou te konn ap pran kòb fidèl yo. Wi, pran kòb yo mal. Epi bay moun yo manti. Ba yo manti, di yo. Èske pastè a konnen l ap bay manti? Li konnen. Men èske se fòt pastè a ke l ap bay manti a oubyen se fòt fidèl yo ke yo kwè? Non, fòt pastè a. Se ou k jwe nan may li ou fè l kwè. Men èske moun nan pa aksepte tou ke yo vle yo jwe nan may li? Non, li pa aksepte. Li pa, e pa volontèman. Li pa volontè. Ou panse ke pastè a gen fòs ase pou l ka. Nou gon sosyete ki pa, menm lè moun nan fè filo, li pa konn li vre. Lè yon nèg fin fè filo, li fè katran ap aprann yon bagay pou l vin enpoze w sa l aprann nan. Ou pa gen lechwa. Ou oblije dakò l. Se aprann yo aprann moun vòlè wi nan legliz. Ou pa leve konsa yon bon jou ou di ou pral vòlè non. Mwen menm m pa fè teyoloji. Se sa k fè m transfòme. Si m te fè teyoloji m pa t ap transfòme non. M t ap wè l bon pou m ret ap vòlè wi. Ou panse pastè yo konsyan ke y ap vòlè? Yo konsyan. E yo alèz ak sa? Oh, believe. Pastè a konsyan ke gen ka pastè manje lakay li ap jete fidèl ap dòmi grangou wi. Ou pa panse gen eksepsyon kanmenm? Fò l pa ta pastè. Gregory Toussaint. W ap di anyen? M pa vle endekse nèg pou m pa fè moun twòp mal. Se youn nan pastè ki pi successful w ap pale lan istwa a la kounye an. Sa pa vle di ke. Mwen menm si m ta wè l grenn kesyon m ta poze l, m ta mande l poukisa l fè 40 jou jèn nan sa li isil Ayiti. Èske w konnen m gon fidèl ki di m a, m aprann pastè Gregory achte yon tè l ap vin fè legliz Ayiti, jan sa ye la? Èske w okouran ke lotrejou a la, gen yon pastè ki kraze yon fò, daprè sa rezo sosyo di, paske mwen voye fè rechèch sou li pou yo ka fè foto pou mwen, kraze yon fò pou yo konstwi legliz sou li? Moun ki pa gen nan zòn sa. Desalin ankò, machan Desalin. Pa gen jèn gason nan zòn sa. Oubyen ou pa konnen? Pa gen moun, se yon zòn ki inabite. Poukisa w di sa? Paske pastè a pa ta dwe egziste toujou. Ou kwè nan Bwa Kale? E fwa e sou pou l ta kòmanse. Kòman w konprann yon nèg kraze yon fò pou l fè legliz? Kisa legliz itil Ayiti? Legliz detwi yon peyi. Legliz pa fè anyen pou Ayiti. Okontrè legliz fè Ayiti plis mal. Plis mal ke byen. Mwen vin find out lotre jou a la ke sou sektè politik, nan politik la gon bidjè pou legliz. Ou konn sa? Sektè a sipoze gen bidjè pou legliz paske legliz ede politisyen yo travay mal. Oh mon Dieu. M pa t vle n al la men. Legliz, politisyen yo itilize legliz pou yo kenbe pèp la nan povrete. Lè w gen, lè w gen yon pakèt moun ou entèdi yo al vote, ou entèdi yo manifeste, ou entèdi yo al nan manifestasyon, ou entèdi yo di e, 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 e sa k ap fèt la pa bon, li fè, li fè leta a byen. Ou imajine w si tout moun ki legliz avèk tout moun ki nan vodou ta leve kont leta, te gen leta ankò? Èske w di moun nan legliz pa w la sa? M ta gon fidèl ou pa al vote, m mete w deyò legliz la wi. Pa vin mache la, al mache kot vòlè parèy ou. Pase ou pa ka moun legliz. Kòman, fò m di fidèl la, ki pwojè w gen pou tèt ou? Ki pwojè w gen pou 5 an, nan 10 an ankò? Chak ane k ap pase, sa w genyen, sa w ap regle, sa w vle reyalize? Ki kote w ap travay deja? Ok, ou vle travay nan Capital Bank? Ok, ban m al tcheke yon direktè pou ou. Ban m al nan Capital Bank lan. Ban m al yon kote, ban m al kote yon biwo, ban m al kote yon nèg, mande yon djòb pou ou. Sa w aprann? Ok, sa w aprann? A, m poko aprann. Ou vle travay? Ok, m ap ede w aprann yon bagay. Sa w vle aprann? So w ankouraje yo? Yeah! Sa w vle aprann? M vle al nan otelri. M ap peye pou ou. M ap peye. Konbyen l ap dire? L ap dire 2 zan, m peye 2 zan pou ou. Ou fè sa? Wè. Si l ap dire 4 an, m peye 3 zan. Fè pa yon. Kote w jwenn kòb pou fè sa? M se yon spiritualiste. Moun ki spirityèl ou pa chache lajan se lajan ki vin jwenn ou. Oh mon Dieu, son bagay, sa gade, se faz pi difisil ke map viv la, Prophète Mackenson. Fòm vin wè w. Paske imajine w m abitye avèk yon stil de vi, kounye a ou vle di m pou m viv spirityalite m epi tann kòb vini de deyò? Se kòb la kap vin jwenn ou. Ou wè lè w spirityèl? Oh mon Dieu. Ou wè kote w chita la? Ou ban m kalòt la. Ou ka sezi wè yon moun ke w pa menm, ki pa nan kontak ou. Yon moun ke ou bliye epi l rele w di konsa, kote w ye la? Mèt ale, si mèt ale, nou kanpe emisyon an. Paske. Kote w ye la? Ou di a m la wi, a ou konnen m wi. Li di a yon bagay m t ap fè w kado, spirityalite a wi ki pote lajan ba ou. Lè w spirityèl ou pa chache ni lanmou ak lajan. Lanmou vin jwenn ou, lajan vin jwenn ou. Sa rive lè m gen de pwojè, yo di m kòman pou m mande l, epi l vin jwenn mwen. Men, aprè pwojè a, pou rès vi m, m santi ke m gen yon blokaj. M pa ouvè ase. Non, ou ka pa aplike. Lè m gen yon pwojè, wi, lè m gen yon pwojè, m gen efè espirityèl m ap fè, m gen aktivite m ap fè, yo voye kòb la pou mwen. Mwen fè post mwen, yo voye kòb la pou mwen. Men aprè m fin fè pwojè a, mwen bloke, mwen gen yon pwoblèm pou m mande pou rès vi m, paske vi m pa ka fè sa m te konn fè avan an. Non, spiritualite, bon, ban m di w yon bagay, pa gen moun ki ap, ki spirityèl ki ka pòv, ni nan mond sa, ni nan lòt mond. Sa vle di, ou pa ka spirityèl pou pòv. La spiritualité se la richesse en soi paske w konn kiyès ou ye, ou konn sa w ka pwodui. Men yo konprann ke lè w spirityèl ou sipoze pòv, ap mache a tèt ou bese, ou sipoze se yon egare, ou sipoze kite moun fè sa yo vle avè, sa yo konprann. Nan legliz la gen moun ki pi spirityèl la li k pi pòv, pandan se tan si pitit pa, men si se yon jèn gason li pap, pastè a pap kite l marye a pitit li. Si w wè legliz la la ou konn priye, ou trè spirityèl wap mache ak lesentespri sou ou, jou w deside fè yon fwaye, al koze a pitit pastè a. Deyò yap mete w legliz la. Yo pa vle moun sa yo. Non, pastè pa vle, li konnen, li konnen nan manti w ye. Konprann mwen? Men spiritualité menm se la richesse. So ou panse nan pwen ke m ye la fò m just chita kòb ap vin jwenn mwen? Ou fè spiritualité. Ou di m sa wi pa kesyon, m ap tann kòb la wi. Èske w priye byen? Bon m di w bagay. Mwen se yon, jan w di an, se yon revolisyonè, m se yon revolisyonè, m toujou renmen fè le contraire de sa moun di. Men, m pa konsidere priyè se demann pèsonèl. M toujou konsidere priyè se gratitid ke w bay pou mande èd pou lòt moun, epi èd pa w la Priyè pa yon demann. Yo aprann nou, Priyè pa demann. yo aprann nou, lè nou chita priye, je veux avoir une voiture, je veux avoir une maison. Sa e mande w ap mande sa pa priyè. Enben se sa. Mwen vin aprann kounye a priyè, se di mèsi. Priyè a se leve maten. Di mèsi, ok. Pye atè. Ou fè kontak avèk tè a. Epi ou remèsye linivè. Ou remèsye pou lè la, pou solèy la, pou lanati, pou pye bwa yo, e pou lavi ke l ba ou. Ou di mèsi pou grandè l. Ou fè l santi ke l egziste. Ou medite. Yo fè n priye mal. Bri k ap fèt legliz yo frape, men rele Jezi an mwen kòve wi. Jezi pa menm la non. Ou di sa nou te di sa nan misyon. Ou di pa janm tande moun nan legliz pwotestan yo k ap fè k ap fè rele anmwe tan pèdi. Lè m leve maten, m leve nan kabann mwen, m soti deyò nan lakou m, m kanpe pye atè. M bay fas mwen nan direksyon kote m bay li. M fè priyè m. M bay bèt mwen yo manje. M wouze flè m. M bwè dlo. M antre. M benyen. M kouche m ap tann enèji m. Epi yo voye tout sa w bezwen. Tout sa m ke m nan nesesite. Ke m di anndan m, nan chan manyetik la, koneksyon pral fèt m ap jwenn. Ebyen se sak fèm pè a wi paske lèm gen pwojè a li fèt tèlman vit mwen pa vle santi mwen pa vle depann mwen gen yon blokaj kèlke pa ki. Banm esplike w istwa sa pou m pa pran twòp tan. Leta pran tout sa m te posede an 2019. An 2021, lè manman m vin di m, ou konnen fò w retounen gen legliz, m di, a, m pa gen volonte sa ankò. M pa ka ap travay jan m ap travay la pou legliz la kraze, m pa anvi fè legliz ankò paske m santi legliz la ap fèt mal. Manman m di non. Sa w vle preche a fò w refè legliz. M chita lakay mwen, nan bibliyotèk mwen, epi m pran yon liv m ap li. Epi telefòn mwen sone. Manman m ki fin pale sa avè m, telefòn mwen sone. Gon moun ki di m, o tèt mwen m chache w pastè. Ou te gon bagay ou te fè pou mwen. Bagay la reyalize. Pati pa w la m vle ba w l m pa ka jwenn ou. Sa l ap di m nan gen plis ke sizan. M pa menm konn kiyès k ap pale avè m lan non. Moun k ap pale avè m lan m pa konnen l. Li di m pastè voye nimewo kont ou ban mwen. Li di m son moun ki fenk sot ban m nimewo la. M te wè legliz ou fèmen, m wè sa m ap chache w, bagay sa yo. Li di m pastè m pa gen gwo non, men m pral voye yon kòb ba ou, wa gade sa w ka fè avè l. Li voye 25 mil dola ameriken fè m kado. M pa vle di tu blague paske m konnen pou tout bon ou serye. Trè serye. E nan 25 mil dola sa, m achte tè, m konstwi legliz. Ou janm rankontre moun sa? M pa janm kontre l menm jodi a. M poko janm kontre avè l anfas yon jou. Paske enèji a lè l ap pote pou ou, m ka, m konn pa gen kòb. M konn gen moman razè, dè m konn dwe lekòl pou timoun mwen yo. Lekòl timoun mwen yo, yo koute. Lè w gen 14 tifi k pral lekòl e demwazèl, gen ki nan laj k ap fè menaj, gon jan w trete l. Ou konprann mwen? M pa ka entèdi timoun nan fè menaj, bon, bay pa mwen k pral ret avè l. Lè w gen tifi ki gen ti gason k ap koze avè l, sitou se pitit Mackenson, ou gen jèn fi 22 zan, premye a gen 28 an. W ap okipe yo toujou? Wi. Bon, m gen ki laba mwen k ap peye kay pou yo. E lekòl y ale, yo pa al travay. Sa vle di ou vrèman aplike sa w di a, se ou k pou fè pou yo. M aplike, wi. M aplike. M gen 2 k al travay, k ap rele manman m, k ap di manman m, fè papa m pran yon ti kòb nan men nou. M di manman m negatif. A di papa m ap pran Frans, m di manman m negatif. M pa mande timoun vin ede m. M travay deja, m fè byen m. Timoun m responsab yo, m te achte yon tè sou wout 9 la. M fon aparteman, chak moun gen pati paw pou si mari w mete w deyò pou gen kote pou ale. Pou gason pa vin pran ata gaz ata alimèt gason te konnen te pran nan lari. 25 mil dola sa lè l vini, ou rekonstwi legliz la? M konstwi legliz la. Ou vrèman panse ke se sa k ap mache avè w la, lespri, lwa sa w rele l la? Se espri yo. M pa konn ki non l genyen. Ou kwè nan lwa tou, m tande w nan yon emisyon k ap pale de lwa. Lè w bezwen lajan, ou pral bò kot dlo. E pa lwa l ye non. Sa l ye? Se yon espri. Se Jezi menm ki di Pyè al nan lanmè a kenbe yon pwason, fann pwason an pran yon pyès monnen. Kijan lanmè fè gen lajan? Se espri yo bay lajan. Se, ou pa, ou pa ka gen lakou, ou pa gen yon ti kote ki gen dlo ladan l, menm yon basen, yon rezèvwa. Dlo se vi lavi. M gen basen m fè pou pijon, m fè pou tòti, pou kana yo. Dèfwa lè m anvi chita, m chita bò basen an. Poukisa w di se lespri sa yon lwa? Ou pa kwè nan lwa? E Eske se kwè m pa kwè nan lwa? Jan moun yo pran lwa m pran l m konprann li mal. Jan yo fè lwa m konprann li mal. Lwa se espirityalite li ki enèji a. Lwa se enèji a. Se li ki enèji a. Men moun yo konprann li mal, moun yo konprann se Dayè, m pral di w yon bagay. M plis kwè nan yon moun ki gen lwa ke yon moun k ap ranpli k ap di sokolo koto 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 koto. Ou konn poukisa m plis kwè ladan l? Lè yon moun gen lwa, li, kòman m te ka, m ap twouve mo a wi, mo a echape m. E li ka pwouve sa l ka fè. Ou konn sa m di? E pa, mo a e pa sa l ye non. Lè w gen lwa, si nèg la di l gen lwa, l ka mache nan dife. Ou wè l kanpe nan dife a. Li mache sou boutèy la. Pwotestan, li mèt ap ranpli tout jounen la. Ou pa wè sa l ka fè non. Èske blame pwotestan toutan se pa menm bagay la ke n ap pede blame anba san n ap blame tout moun e nou pa janm pran responsabilite a tèt nou? Mwen menm m pran responsabilite m. M pran responsabilite m. M gen yon pakèt jèn gason, jèn fi aktyèlman m ap fòme yo. M pa fòme yo pou yo vin relijyon. Pou yo vin nan relijyon. M fòme yo pou yo pran responsabilite yo antanke sitwayen. Sa vle di si jodi a youn nan yo ta di w ta vin pwotestan, èske w t ap kont sa? Non, m p ap kont li. Men y ap fè l byen. M p ap kont li non, men y ap fè l byen. Ou pa ka vini, ou pa ka vini yon jèn gason fin fè filozofi w, olye w al aprann yon metye w al fè katran nan teyoloji pou w vin vòlè. M p ap dakò l avè w. M ap di w m ka ba w lòt pwofesyon, ou ka vin yon enjenyè sivil. M ka ede w peye yon kou, ou ka vin, ou ka al nan dwa tou. Ou ka vin yon lòt bagay, men katran teyoloji a, m santi se. C'est du gang. Ou pale anpil de manman w. Manman w, manman w, manman w, manman w. Wi. Ou marye, ou gen madanm, sa pa deranje relasyon manman w avèk madanm ou? Non. Non, non, non. Paske m tande w pandan 5 minit yè lan yon emisyon, paske mwen fè yon ti rechèch sou ou, dabitid m pa fè sa. Bon, m prezan gon bagay ki te di fo bagay diferan. Manman m se tout vi m. Manman m se sa ki pi enpòtan pou mwen nan lavi. Sa pa kreye yon clash a madanm ou? Madanm ou pa fè jalouzi pou manman w? Èske gon moun ki ka fè jalouzi sa? Madanm mwen t ap pèdi m. Manman w avan tou? Avan tou. Avan tout bagay. E manman w konn sa tou? E l konnen. E l konnen. M ta renmen fè yon entrevue a manman w pou m konnen. Bon, m ap pwopoze l sa. Manman m, lòt pitit yo ap fè jalouzi, m pa bezwen pale w pou madanm nan. Paske li, manman w fyè lè l gade w jodi a. Vrèman fyè. Yeah. Èske w fyè de tèt ou? Anpil. Ou konn kiyès ou ye? Ou kwè lan tèt ou? Se paske m konn tèt mwen, m konn valè m ki fè m toujou rete moun mwen ye a. Èske w konnen se pa moun ki fè m sa m ye jodi a, se mwen ki fè tèt mwen sa l ye jodi a? Ooh mon Dieu! Se yon gwo bagay ou di la wi. Yeah. M pa kwè nan èd moun, m kwè nan sa m ka fè ak enèji k anndan m. Èske ou konn fòs enèji a? M konn fòs enèji a. M konn kisa lanati vo. E m se yon moun ki kwè lan nati la. Lè w kwè dan lanati ou vin gran, ou pwisan. Paske w kwè dan lanati. Ou wè depi w kwè lan lanati, w ap priyè. Ou kwè nan tout sa ki kreye. Se sa k priyè yo. Lè m priye le maten, m priye pou nati la. Sa rann mwen vin pwisan. Pwofèt Marckenson, nou pral fini emisyon an e se konsa nou pral di moun yo pa pral gen yon seri 12 menm jan avèk lòt envite yo. Nou pral swiv Pwofèt Marckenson, nou pral nan legliz li a, nou pral wè sa l ap fè. N ap fè yon ti show reyalite pou nou wè kòman Pwofèt Marckenson viv chak jou, kòman w leve, kòman w priye, San pwoblèm. kòman w fonksyone. San pwoblèm. Sa pral enspire lòt moun. So, nou pral fè yon bagay ki diferan. Jodi a mwen fè nou plezi, mwen ba nou plis ke inèdtan. Ok So nou jodi a nou konn tout istwa Mackenson nan men kounye a nou pral. Sèlman nan priyè m yo se a boksè sèlman m priye oubyen chòt. E do tòs nu. Men ou gen legliz nòmalman le dimanche. Wi. M priye tòs nu pye atè si sa pap deranje fim nan. Platfòm sa bay opòtinite a prèt dan le pase gen emisyon. Platfòm sa bay opòtinite a lòt moun ki vini ki gen 12 seri. Platfòm sa menm ede pa egzanp Welele ki vin gen yon pakèt lòt emisyon. Men jodi a nou pa pral fè sa ak Pwofèt Mackenson. Nou pral swiv Pwofèt Mackenson nan sa l ap fè. Paske yo toujou di, pale se youn, fè se yon lòt. Paske Pwofèt Mackenson, tout sa l sot di m li fè pou moun yo, li di l aplike yo lan vi l, e nou pral wè kòman sa ka miltipliye. Pale avè m. M pa di w ke m bay manje nan legliz la. Serye? M pa janm di w sa. M fè sèvis m bay manje. Konbyen moun ki nan legliz la? Li pa ka konte. Pa gon efektif. M pa ka ba w efektif la. Plizoumwen. Plizoumwen aktyèl nou nan 1000, 1500. Alèz. Alèz. Chak semèn w ap bay manje. Bay manje. Chak semèn. Chak semèn. Chak semèn. Depi se jou jedi, jou dimanch m reyini a fidèl yo m bay manje. Dimanch yo m bay kafe chokola ak pen. Men ki relijyon li ye vrèman? M se pwotestan. Se pwotestan wi. Menm se sèl moun ki fè sa. Nan pwotestan se sèl moun ki fè sa. Ki pa pran èd moun pou ede lòt moun. Paske lè w fè yon moun kenbe yon moun nan yon jounen de priyè, lè l pral lakay li mezanmi. Li grangou. Eyy! Ban nou ti pla manje. E manje a m met chou ke l byen prezante. Fò l kwit, fò l anbwate, se pa ti bagay ou pral bay moun nan pou l santi li, dwa l leze. Ou ba li l, li santi l alèz lè l ap manje l. Èske jodi a ou santi ke ou akonpli misyon sa w te vin fè sou tè a? Wi. M poko fini men prèske. Se wout sa. Pase m gon rèv ki poko reyalize. Rèv la se wè m chita avèk tout kouch nan sosyete a. Vodouyizan, ozekrisyen, masonlòj, pastè, nou met ansanm pou n retire peyi a nan sa l ye a la. E rèv sa m gen. Ou te konnen m ta pral rele w pou emisyon an, pa vre? Wi. Depi lè m wè ou di soti a m di wè pwochèn moun nan ap mwen menm. E se sa k fè m toujou di moun yo, lè moun ekri m, yo di, resevwa entèl, resevwa entèl, m di lè lè a rive, l ap rive. Wi, m te gentan santi sa. Konprann mwen? E m panse se wout sa, mwen konfime ke se wout sa, y ap fè m rankontre diferan moun ki gen pati pa yo pou yo fè lan verite sa. E se konsa n ap tou anonse gen yon nouvo emisyon k pral sòti ki rele Verite sou tanbou. Anpil verite pral tonbe sou menm tab. Poukisa tout moun pa ka chita, diskite, pale de diferan sijè, epi nou pral pwone latolerans tou. Fò nou sispann kanpe sou afè de lè w pa dakò a entèl fò w kraze l, fò w joure l. Nou pral mete moun diferan sektè fas a fas. Paske men menm mwen la pou n bati yon nouvèl Ayiti. Ou dènye mo? E grenn mo m ap genyen an, e m ap di Ayisyen yo, konn tèt nou dabò. Sa sèlman. Konn kiyès ou ye. Depi w konn kiyès ou ye, moun p ap fè w sa yo vle. Lè w konn tèt ou, moun pa manipile w. Se sèl sa. Rete branche pou lòt emisyon. Ankò yon fwa, non mwen se Hugline Jérôme, mwen la pou sèvi nou. Rete branche, rete lan pozitivite, nou pi pre ke n pi lwen. Ou satisfè a emisyon an? Wi, anpil. Ou di tout sa ou te bezwen di? Tout sa m te anvi di, m di l la. Pa gen anyen ou pa di? Non. Pa gen anyen ou kache? M pa sere anyen non, m di tout verite wi. Ou pale de madanm ou briyèvman, men madanm ou se yon pwofèt tou? Non. Madanm m pa pwofèt. Madanm mwen se fidèl pastè Gregory Toussaint. Ou serye? Yeah. Madanm ou se fidèl pastè Gregory Toussaint. Li pa fidèl pa w? Non. Tann, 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 gade m byen sa w ap di m nan. Madanm nan fidèl Gregory, li pa fidèl mwen. Ou pa gen pwoblèm ak sa? Non, ki sa? Tolerans. M pa, mezanmi, fò m dakò chwa l. M pa marye a yon blan pou vin ede m jere legliz. Legliz menm gen moun ki pou ede m jere l. Ou vreman aplike sa w di a, tolerans. Legliz menm gen moun ki pou ede m jere l. M p ap marye a yon dam ki pou vin ede m jere legliz. Madanm mwen pa gen okenn rapò a legliz mwen, legliz mwen gen se yon enstitisyon, moun ki pou jere l yo ladan l. Li kont sa w ap fè a? Wi, non li pa kont, non. Li just pa fanatik? Se moun ki kwè nan sa m ap fè a plis pase tout moun. Manman w li menm kwè? Manman m menm se yon folle de moi. Manman m folle de moi. Manman m se moun k ap leve non. Ou konn bagay ou pa fè, ou pa gen moun w ap travay pou li. M renmen lè m tande moun ap di konsa, pastè mèsi wi. E sa w te di w ap fè, w fè l mwen. Manman m renmen sa. Nou pale de anpil kalite, ki defo w? M radi. Sa vle di? M maledve. Ou mal edve. Oubyen w diferan. M diferan pase, men, ban m di, ban m di, pou m pa di w, pase si yon moun di m yon betiz, m ap di w youn tou. Men sa pa rele maledve. Ebyen nou menm jan wi. Nou menm jan. M p ap pran, m p ap pran, m p ap pran, m p ap pran a lanmen pèsòn. Depi moun nan di m yon betiz, m ap di w betiz tou. Paske moun yo toujou panse paske w spirituel ou sipoze w egare. Non m pa egare. Mwen m pa, m pa, m pa. Mwen menm. Lè m eksite, m ap plen yon moun. Men Hugline ou sipoze spirituel. Mwen di kouman sa spirituel la vle di? Pa gen bagay konsa. M dakò wi. Non pa gen bagay konsa men m ap plen w. Nou pral fini se emisyon No Filter a. Fò n fè ti seri a, m ap vin swiv ou. M swete ke seri sa pral, reyalite sa pral fè moun, anpil moun reyalize ke lè a rive. Lè a rive. Fò verite a sòti. Men kounye a, lè legliz la fèmen, ke w pa ka fonksyone Dèma 19, kisa w fè? Non, nou ret lakay mwen, mwen ret lakay mwen, priye. Dayè, se nan otèl mwen m prèske abite. Otèl? Ou gen otèl? Tann, ou serye? M gen otèl. Ki nan Dèma 31. Ki lè w konstwi tout bagay sa yo? M gen otèl. Ou envesti nan peyi a? M envesti nan peyi a. Dayè, se nan zòn ke m leve a m fè l. Ou pa deplase al lòt kote? Non. M se moun nan zòn nan, m fè yon bagay nan zòn nan. Lè l vin yon referans tou, si gon moun nan zòn nan ki gon bagay ou bezwen fè. Sa w ap kite m vin vizite otèl la? Wi, san pwoblèm. Ou pa gen pwoblèm ak sa? M pa gen pwoblèm ak sa. Mwen la prèske abite. Pa gen peyi ap kouri. Paske lè w lan fyèf ou, lè w lakay ou. Kòman m ka jere avèk jenn gason nan zòn nan pou yo pa pran zòn nan? M pa ka jere l lòt kote m abite nan 49 la. M gen yon kay nan 49, malgre m gentan pèdi yon kay m gen nan 19 la deja. Paske gen plizyè kay. Wi, gen plizyè kay. E pou preche abondans kon bagay nòmal, paske dabitid moun pa renmen pale de abondans. Yo vle bagay la kache. Mwen preche richès. Preche richès. M preche moun ou dwe rich. Sipoze kole ak kò w, ak moun ki gen kòb. Rich son benediksyon. Se pa yon move bagay jan yo di la. E m esplike jèn fi nan legliz mwen kèk fwa fò n abiye nou al lòt kote, al chita, wè moun ki gen kòb, wè kòman yo fonksyone. Fò nou fè elaji lespri nou. Ou gen yon rankont ou ka fè ki chanje vi w. Men eske kole kò a moun ki rich lan son pa bon bagay, son bon bagay dyabolik tou paske se amour de l'argent, amour du matériel. Li pa okenn dyab. Lajan pa dyab. Lajan pa dyab. Se sa w fè a lajan ki dyab. E mal. Dyab la se moun li ye. Espri de lajan menm, espri ki fè moun rich pa ka dyab. Son bonè. Sa w panse de CPT a, gouvènman aktyèl la? Wa panse se detwi y ap detwi peyi a? CPT? Se yon gwoup moun, se yon gwoup malere yo pran mete la ki bezwen rich. Anyen y ap fè pou peyi. Yo grangou, yo jwenn ti, y ap chaje, y ap defann tèt yo, y ap kite pou fanmi yo. Ou pa panse fanmi yo ap peye konsekans lan tou? Pa gon moun ki fè peyi sa mal. Sa se yon spiritualiste k ap di l. Ki p ap peye l. Ki p ap peye sa. Tout ap peye l. E w ap peye l nan tout entegralite. Se pou sa n fini emisyon an. Mèsi.